la famille, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Hum Ayiti ap bouyi, li pral eklate. E nan eklatman sa a, ou pa konnen konbe moun k ap tonbe. Anpil moun aletranje ap rele m, yo vrèman fristre. Mwen genyen de moun ki aletranje ki rele m ki di ke yo gen pwòch yo ki mouri nan Dèlma 6. Y ap oblije antre pou kapab vini nan fineray la. Se veksan, se revòltan. Ebyen se konsa paske bagay yo rèd nan peyi Dayiti. Batay ap kontinye, dechoukay ap kontinye fèt, la repiblik ap mache kanmenm, menm lè ke y ap frennen Ayiti, Ayiti ap bay san nan tout kò l, men l ap fòse mache. Ann ale pou yon nouvo videyo paske nou konnen sou chanèl sa se enfòmasyon 24 è sur 24, 7 jou sur 7 san poz e on è vrèman fatige men nou oblije la puiske on dwa s'eskrime davantaj pou vous apporter un maximum d'informasyon se sa ki fè w plezi pa vre? Men jist avan nou antre danble nan emisyon sila. Genyen videyo yon polisye yo kenbe an otaj. Enfòmasyon sikile kòm kwa se 2 bandi o nivo de Raboto ki kenbe polisye sila a ki ap maltrete l. M santi ke videyo sa a li genyen kanmenm yon akt de maltretans ladan l, se sa k fè mwen pa anvi poste li sou chanèl la. Li nan Tiba wi depi yè swa. Li fè tankou l ap achte biyè nan Tiba, l ap mache Ajantin nan. Depi yè swa, li fè tankou l ap kontwole zòn nan. Videyo a deja viral sur les réseaux sociaux, donk si ou poko genyen li, n ap voye li ba ou. Men sou videyo a ou kapab remake ke li gen yon kaskèt nan tèt li, yon mayo blan, yon bout jeans. Yo mare li 2 bra dèyè do, yo mare li ansanm avèk pye li. Donk ou imajine ke jan li ye a, li nan yon sitiyasyon kote ke li pa kapab souke kò l. Se o Gonayiv, daprè sa enfòmasyon yo fè konnen. Bandi yo, daprè enfòmasyon yo toujou, se ke yo ta sispèk ke polisye sa a ap kontwole yo pandan yo nan baz yo. Epi se nan moman sa a yo met men sou polisye sa a epi yo fè l wè tout koulè. Tèt chaje dans la République. Se tout kote k ap frape pou kouwè l ye la a nan peyi Dayiti. Triste, revoltan lè w ap gade sa k ap pase nan peyi w. Wè. Kèlke tan aprè, nou wè polisye sa a sou yon lòt videyo. Si w ap gade l byen, w ap wè se yon moun, se kòmsi bonnanj li pa sou li. On la maltrete. Yo mare l ak yon kòd. Anpil moun kòmanse ap mande padon. Tanpri ba li chans souple! Gen moun ki fè kwè ke se yon polisye ki sòti jous nan depatman Sid. Bon, li ta sanble detache ak yon moun. Tèt chaje. Antouka mesye, si polisye a ta sòti yon lòt kote, e menm lè se yon polisye ki ta kantone nan komisarya Gonayiv oubyen nan zòn nou an, si nou pran polisye a, nou wè polisye a sanble li inosan e li inosan, fè yon bagay paske nou konnen se nou menm ki chèf, se nou menm ki mèt. Moun yo mande padon sou tout Facebook la pou polisye a, fè yon bagay pou li. N ap avanse avèk lòt dosye, men jist avan m ap bay yon repons. Avan dènye videyo mwen te lage a, gen yon fanatik ki fè yon kòmantè nan premyè la, dizan ke men yon pil bagay Gabriel ap fè nan Site Solèy ou pa janm di sa. Malgre mwen te bay fanatik sa repons, men m ap kontinye ba l repons atravè emisyon sila pou m di fanatik la ou pa wè byen. Ou tèlman pa wè byen, ou pa wè yon grenn videyo mwen fè sou sa k ap pase nan Site Solèy. Mwen tèlman fè videyo sou sa k ap pase nan Site Solèy, o pwen ke anpil moun menm mande m èske se avoka je 9 mwen ye. Tande! Donk, si yon kote moun ap mande èske m se avoka je 9, anpil lòt kote moun ap mande m poukisa m pa janm pale de sitiyasyon ki gen nan Site Solèy, sa Gabriel ap fè. Bon la, s on pwoblèm. Men, m ap mande nou jis avan yon moun fè yon kòmantè sou mwen, se pa sou yon grenn videyo pou ta ale. Ale sou tout dènye videyo yo epi w ap wè ke sou chanèl sa a pa gen panchan. A wi, pa gen panchan. M te jis vle ba nou ti repons sila. Fò m di nou ke dechoukay la, li ap kontinye. Sa fè 2 jou aparaman paske la journée d'hier, ebyen, te genyen pote boure. Moun yo pran anpil bagay nan mache Ti Tony. Men fò m di nou tou, genyen anpil moun ki mouri nan dechoukay la. Paske, premyèman, lè lapolis vin parèt, gen anpil bal ki tire. E dezyèm bagay, sè ke moun yo ki ale anndan an, gen yon seri de sak ki tonbe sou moun yo e genyen ki pa soti jous nan moman n ap pale la a. Sa vle di kisa? Sa vle di anpil moun rete anndan an. Men malgre tou, moun yo toujou kontinye vin bote. Èske se fòt moun yo paske depi yo di dechoukay, aparaman, se pa bourik, se pa cheval, se pa kochon k al nan dechoukay, men se moun k al nan dechoukay. Nou wè sa nan tout peyi. Blan antre nan makèt kraze brize, yo pran. E la a, piske bayè dechoukay la li ouvè, ebyen moun ki nan difikilte yo, moun ki pa ka manje yo, yo oblije kanmenm vini menm lè gen bal k ap tire. Paske se de moun, m ta kapab di lavi tèlman sabote yo, ebyen yo vin pa gen dinyite nan vizaj yo ankò. Prèske tout moun ki abite blòk Site Solèy, ebyen yo vini. Alò, pour dire mieux, anpil nan yo vini. Yo te tante al fè dechoukay tou nan Pò Lafito, men malerezman sa n'a pas marché. Enfòmasyon fè kwè ke yo te antann yo ak mesye yo, dizan ke bon, si n bezwen yon bagay n ap ba nou n, men ekoute pa lapèn pou n antre nan lojik sa. Bon, gen yon lòt towo la a ki pale. Towo sa a, se youn nan moun k ap defann dwa moun nan peyi Dayiti, Pierre Espérance. Anpil moun pa vle wè Pierre Espérance non, paske yo di ke li genyen fòs kote, li ap kritike youn, li p ap kritike lòt. Allez, c'est parti pour les déclarations de Pierre Espérance. Pa gen divòs antre pouvwa an plas la e alye G9. Zak sa yo k ap fèt pou kwè ye la a, Estrikti kriminèl sa koresponn ak politik rejim nan daprè Pierre Esperance. Tèks la anpil men m ap eseye ba nou kèlke zide an vrak pa rapò ak deklarasyon sa. E n ap li pou ou, Rezo kriminèl regwoupe osen de G9 an fanmi e alye dechennen. Y ap simen latèrè nan plizyè katye semèn nan e plonje kapital la nan yon sitiyasyon kawo total, daprè Pierre Esperance, ki se direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun. Nan endiferans total otorite politik ak polisye yo, yo piye anpil antrepriz nan sektè prive an, ki se pou advèsè anpil advèsè politik ak rejim an plas la, yo atake komisarya polis e asasinen polisye san ankenn lapèrèz, toujou daprè Pierre Esperance. Li di, Mache Ti Tony, pwopriyetè òm dafè Anthony Bennett, advèsè Jovenel Moïse, ki deja fè objè pèsekisyon politik pa bò kote rejim phtk a, yo piye l sou lòd chèf G9 Jimmy Cherizier, alye enkontestab ekip ki sou pouvwa e ki fè menas dechoukay kont tout moun ki anfas pouvwa a. Hum! Tèt chaje. Daprè Pierre Espérance, kawo sa a ki enstale nan rejyon metwopolitèn nan, yon federasyon òganizasyon kriminèl ki li menm ap travay pou pouvwa a daprè sa li di. Èske l pa ale two lwen? Ki kòresponn egzakteman ak politik otorite an plas yo pou kapab asire perenite yo. Se t ap yon grav erè si moun ta kwè ke pouvwa a pa antann li avèk alye Je 9, daprè Pierre Espérance, ki soulinye rejim phtk a pa gen lòt chwa sou kesyon sekirite pou kapab rete sou pouvwa a se apiye band kriminèl yo. Humm! Tèt chaje. E li fè konnen, antre òganizasyon teworis ak pnh, pouvwa an plas la fè yon chwa. Se klè, daprè sa li di, rejim phtk an rezon notaman nati li ak vizyon fachis li, opte pou gang ame yo, moun li bay tout mwayen fonksyonman odetriman polis nasyonal, sèl fòs legal e repiblikèn ki chaje pou kapab asire sekirite sitwayen yo. Bon, antouka, an vrak, nou wè kèlke zide pa rapò ak deklarasyon sa Pierre Esperance fè ki toujou li menm kanpe fas ak G9 an fanmi e alye, sitou lidè gwoup sila ki se Jimmy Cherizier alyas Barbecue. N ap fèmen emisyon sa avèk ti videyo sa. Li pa lòt. Li pa lòt. Ou konprann? Li pa lòt. Li pa lòt. A Simon l ye, Simon l ye. Depi yo ba nou lòd, plen bouda. Nou pa bezwen blende nou menm, nou pa bezwen blende. Ou konprann? Sovajè, nou sonje w. Men nan kisa yo aple sa pyosòl. Mesye, se te yon reyèl plezi. Nou sèlman bezwen pou leta ba nou plen pouvwa epi pou nou kraze pou nou mache sou do. Ay pa bay bif, nou pa pran defi nan men pèsòn moun. Nou pa konn pè moun nou menm. Simo pa janm pè moun. Li pa lòt. Ti bout chyen. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail puis après qu'est-ce qu'on dit à la prochaine.